Sa k pase tout moun, non m se Dorem. Kòman pou ka gen andirans man? Kòman pou ka gen bann? Kòman pou ka fè yon bon kantite tan sou kabann? Paske majorite nan nou mande m videyo sa. On ti pati nan vi m brother. Mwen menm m pa yon nèg ki cho. Tankou la menn cho dèyè fanm. Like li difisil pou mesye sa kanpe. Menm si m nan chanm avèk yon fanm ki atire m, si m pa nan mood mwen menm, l ap difisil pou kanpe. But lè l kanpe, m garanti w li p ap desann fasil mèt la. Kidonk, m pa konn si se paske m pa twò cho oubyen se paske m ka kontwole may mwen ki fè m konsa, men m plis kwè m panse nan bagay andirans, pèfòmans, se plis yon bagay natirèl lakay ou. Kidonk, mwen menm pèsonèlman, m pa gen pwoblèm sa. Men, gen de seri de bagay m fè pou m ale pi lwen toujou, pou m maksimize potansyèl sa m te genyen deja. Donk brother, antan ke yon nèg ki toujou ap chèche, toujou ap eseye aprann, m te toujou vle ale pi lwen. M di si m konsa, petèt m ka vini lè m vle. Se egzèsis sa yo avèk de twa bagay natirèl sa yo m pral pataje avè w. Nan fen videyo a, ap gen 3 egzèsis pou fè pou ka gen andirans seksyèl ou, pou ka gen bon bann. Epi tou, m ap ba w 2 bagay natirèl pou ka mete anndan w menm. Si w se yon nèg, natirèlman ou pa gen pwoblèm andirans, ou pa gen pwoblèm bann, m garanti w avèk egzèsis sa yo menn, w ap vini lè w vle, ok. Sa m kwè l a 100 pou 100. Men, si w se yon nèg ki te gen pwoblèm sa, frè m, m pa di w ap menm jan avè nou nèg ki gen andirans yo ki ka vini lè yo vle, men w ap fè yon diferans pa rapò ak jan w te ye a. So, ouvè zòrèy menn, but avèk egzèsis yo, epi tou teknik ou pral aplike, m garanti w, w ap ka fè yon bon kantite minit menn. Antouka brother, si w nouvo, m rele Dorem bò isi a, m bay anpil konsèy pou gason, ok. Si w nouvo brother, pa timid, peze bouton abone epi aktive klòch la pou pa rate okenn videyo m ap lage. Nimewo 1, frè m, bliye tout fim fanm ak gason ou konn gade yo. Bagay sa yo pa reyalite a. Bliye kote ou wè e gason an ki just annik pran l, k ap tchoukoup tchoukoup, fè makak, etc. Bagay sa yo, se biznis moun y ap fè. Kòmanse bliye tout sa w te konn gade nan fim fanm ak gason yo souple, pase bagay sa yo pa reyalite a. Kidonk, kòmanse vin nan reyalite a pou ka byen jwe, ok? Pouswiv avèk nimewo 2, m ap di w sèks la gentan kòmanse depi avan menm ou monte sou kabann nan a lady a. Ban m di w, tout bagay yo se preparasyon. Fanm pa menm jan avè nou. Fanm pran tan pou yo start. Nou menm nan, nou konn kòman nou ye deja. Se tchoukoum tchoukoum. Non. Sèks se plis fè l apwopo de fanm nan ke apwopo de ou. Ok? Pa egoyis. Pa annik di se plezi m pral pran epi tou sa fini. Non. Se meyè fason pou pase pou fanm nan pou yon nèg ki pa konn anyen nan sa l ap fè a. Kidonk, brother, toujou konnen sèks la. Li kòmanse depi lè ou rankontre a fanm nan, paske nou tou lè de a konnen nou pral fè l. Kidonk, kale je w. Twazyèm bagay menn, pran tan w. Preliminè yo enpòtan. Preliminè yo jwe yon wòl enpòtan menn. Sa k fè sa? Ban m di w, lè ou gen kapasite pou fè yon bon preliminè, m pa konnen 30 minit avèk fi an, 1, sa gentan ajoute nan nonb de tan ou fè pa rapò avèk fi a. Paske fi pran anpil plezi menn nan zafè preliminè. Epi tou, sa preliminè la fè pou ou menn, li just fè ou kontwole emosyon w. Ou pa brize etap yo menn. Ou pa annik fè tèl bagay epi tou pou antre, epi tou pou just vini rapid, ok? Kounya la, ou monte entansite a menn, dousman avan ou fè tout bagay sa yo. E lè ou gen kapasite pou fè yon bon preliminè menn, kò a avèk tèt ou ap vin abitye, w ap vin kontwole emosyon w. E lè ou gen kapasite pou fè sa menn, w ap gen plis kapasite pou lòt teknik m pral di w lan. Pa bliye menn, pa fokis sou pèfòmans. Fokis sou preliminè. Mwens ou fokis sou pèfòmans pou w ap di konsa, ok, m pral dis, m pral dis manzè. Frè m, se meyè fason menn pou pa dire, ok menn. Pran tan w, pran swen w, start moun nan anvan. Moun nan ap wè w se yon moun ki konn sa l ap fè a, epi tou ki dire menn. Otomatikman ou fè yon bon preliminè, moun nan gentan gen yon entansite a 65 pousan, 70 pousan. E lè w ap fè penetrasyon an, nenpòt 15 minit, 20 minit menn, moun nan ka vini. Kidonk menn, ou genyen tout kou. Fi a menn, se pa sèlman nan penetrasyon. Se tout bagay yo ki enpòtan. Sonje pou fi a menn, sa ki pi enpòtan, se pran tan w e pa vole sou li epi tou pou gentan fè penetrasyon. Nimewo 4, frè m, ale dousman. Lè w fèk ap kòmanse penetre moun nan menn, pa just antre epi tou pou just twò eksite epi tou pou ka vini. Non, pa fè sa menn. Ale dousman, etap pa etap baz. Monte volim nan etap pa etap. Ban m di w, sèks se tankou yon bon manje menn. Imajine w ap manje yon bon manje menn. Ok? Fò w pran tan w pou manje manje a menn. Fò w pran tan w brother pou manje manje a. Pa manje l a voras menn. paske sa k ap pase daprè ou menm. Ou ka vomi mèt la. Bagay la tou eksplike l. Kidonk, brother, pran tan w, pran swen w, ale dousman. Kounya la, monte entansite w, monte entansite a. But la, lè ou santi ou eksite twòp, sa se yon teknik vrèman enpòtan. Lè w santi ou eksite twòp, epitou ou pral vini, petèt ou a 80 pousan. 90 pousan, pwen de non retou lan ou konnen w ap vini kanmenm. But tann lè w a 70 pousan, kote ou ka kontwole w, ou pral pratike la teknik kanpe, epitou kontinye. Ban m di w, lè w eksite konsa nan yon pwen a 75 pousan men, stop, ok? Stop, kite mesye a anndan kay la, epitou pa ale, pa vini. Kòmanse preliminè yo, pou entansite a desann. Respire par le ventre, brother. Kòmanse preliminè lan, stop, pa ale, pa tounen, kite mesye a anndan kay la, epitou respire, ok? Respire nan vant ou pandan ke, pa respire yon ti jan biza pou moun nan wè w ap fè yon bagay, but respire, epitou men pandan w ap kontinye preliminè la, pandan w ap bo moun nan, etc., pandan w ap karese l, ok? Epitou, lè w santi entansite a desann, ou kontinye ankò, baz. Ou wè teknik sa men, si w byen kontwole l, fè m konfyans, w ap fè yon bon ti kantite tan. Otomatikman ou santi w ap vini, ou kanpe entansite a pou ou, pou li menm tou, epitou ou menm, ou just kontinye toujou, ou kontinye ap karese l, ok? Pa bliye sa. Senkyèm bagay, brother, mete kapòt. Antouka, ou t ap toujou mete kapòt pou w ka pwoteje w. Ban m di w, sa kapòt la fè? Kapòt la diminye nan sansib vèj la. Kidonk, mete kapòt, brother, se yonn nan mwayen, men, youn nan mwayen pou w ka retire sansibilite nan vèj la, ok? Mete kapòt, sa se yonn nan bagay ki vrèman enpòtan pou w ka dire plis. Sizyèm bagay m vle w fè, brother, se chanje pozisyon. Chanje pozisyon nan sèks, brother, se tankou yon machin ki te kanpe, epitou w ap restart li ankò, bagay la ap retounen ankò. Chanje pozisyon se youn nan teknik ou ka itilize pou w ka fè plis tan sou kabann. Pa ezite, brother. Lè w santi w ap vini, lè w fin fè premye teknik nan kote chak lè entansite a vini, ou kanpe, ou karese, but lè w santi w fè sa twòp, ou ka chanje pozisyon. Fè m konfyans, fòk ou te retounen a zewo, man. Chanje pozisyon chak lè ou santi ou vle vini. Pa bliye, man, pa kite entansite a monte a 90 pousan. Sinon, ou p ap ka stop. Tann l a 50 pousan, 55, 65, lè sa, ou gen chans pou ka chanje bagay yo. Ok, kounya nou pral pale de egzèsis ou ka fè pou ka dire pi lontan, epitou pou ka gen bon bann baz. Nimewo 1, masturbasyon. Ban m di w, m konnen w pral di, e kwè ou konn di m piga m mastibe. Sa a se yon lòt bagay. W ap mastibe pou ka re-edike tèt pa w. W ap mastibe san w pa voye, ok? Voye pa ladan l. Si w konnen w se yon nèg ki gen ti may, ou konnen ou pral prese, eksetera, pou voye, pou pran plezi w, sa pa ladan l. Ou mèt tou stop. Ban m di w sa w ap fè. Nou fè tout tan nou ap bat laponyèt, depi lè nou fèk fòme, eksetera. Rapid, otomatikman avèk pòno. But non, nou pa fè l avèk pòno. W ap retire pòno a, w ap kòmanse re-edike tèt ou nan zafè pou ka gen andirans. W ap prale dousman, ok? W ap panse avèk sa ki ka fè w eksite natirèlman. Pa panse avèk fanm pòno, eksetera. Panse a tip de fanm ou renmen dans la vraie vie. Otomatikman ou panse sa, oubyen ou pa panse anyen menm, oubyen mete w sou sa pou kont ou, ok? Ban m di w, ou prale dousman, frè m. Jan m te di w lan, w ap re-edike tèt ou. W ap just fè yon cure. Egzèsis lan pa gen pòno, epitou w ap fè sa pandan 30 jou baz. W ap re-edike tèt ou. W ap pran tan w, w ap pran san w, e sesi frè m, ou p ap voye. Otomatikman ou santi ou pral voye, la w ap aprann kontwole emosyon, w ap aprann kontwole kòman pou pa voye, sitou lè ou nan sèks avèk yon fi. Pa bliye men, jan w mastibe, se konsa ou fè sèks avèk yon fanm. Lè w ap gade fim pòno epitou ou prese, ou prese pou voye, e konsa w fè avèk fanm nan tou. Paske w abitye a sa plis. Kounye a la m mande w pou re-edike tèt ou. W ap fè 30 jou konsa, ok? 30 jou w ap re-edike. Chak lè w santi w pral voye, w ap kontwole emosyon w epitou w ap stop. But sa pral swiv lòt teknik lan tou. Dezyèm egzèsis pou fè men, se egzèsis de Kegel. Ban m di w. Sa li vrèman enpòtan. Ou wè sa, si w metrize l byen, ou ka kareman bloke spèm ou lè w ap vini si ou kite entansite 90 pousan an pase. Sa, fè m konfyans, sa difisil a metrize. Men mwen menm lontan, m te konn ap batay ak tèt mwen pou m ka metrize l. Men sa ou ka metrize l tou nan zafè lè w ap mastibe, lè w pral vini. Kòman egzèsis Kegel la ye? Ban m di w, ou pa konn santi yon misk lè w ap pipi, yon misk tankou la ou ka stop pipi an? Se tankou yon misk nan ponyèt ou li ye. Si w travay li menn, li ap gwosi e sesi, w ap gen plis pwisans ladan l pou w ka bloke spèm ou. Lè w ap pipi kòman w santi w? Ou pa santi w ka bloke pipi an? Stop and go. Èske w konprann? Lè w ap pipi, kòmanse fè sa. Lè w ap pipi menn, kanpe pipi a avèk misk sa. W ap santi l, se yon misk ki sitiye antre anis ou epi tou e peni an. Pou debitan yo menn, w ap kòmanse santi l lè w ap pipi pou w ka alèz epi tou pou pran lè w pa pou fè l lè w pa pipi epi tou pou fè l annapre metòd avanse a lè w ap mastibe. Ban m eksplike w. W ap pipi, ou ka kòmanse konsa. W ap pipi epi tou ou stop li. W ap santi gon misk ki ka pèmèt ou, ou ka stop pipi a. Se konsa tou, lè w fin evolye, lè w pral ejakile, ou ka stop li. Ok? Kòmanse chak maten lè w ap pipi, nenpòt lè w ap pipi, kòmanse egzèsis de Kegel, ok? L ap bon pou nenpòt lè. Mwen menm nan m konn fè l tout tan, tout jou. Aprè metòd avanse sa la, ou ka fè l nenpòt kote w vle. Ou ka nan klas ou fè l. Annik kenbe misk sa. Ou just kenbe l. Di epi tou fè 5 segond, ok? Bat se misk lan. Ou just konsantre. Misk, ou konsantre lè w kanpe pipi a, ok? Bat pou ka konsantre l pandan 5 segond epi tou lache l. Konsantre l epi tou lache l. But, lè w fin abitye avèk sa, kounye a ou pral fè l nan zafè masturbation. Kounye a, lè w kòmanse ap masturbe epi tou, ou santi l ap vini, stop. Konsantre pou ka stop sperm nan. Konsantre brother. Èske w konprann? Epi tou, refè sa ankò. Sonje, pa ejakile. Pa gaspiye enèji sa. Epi tou, pa bliye, respirasyon enpòtan. Respirasyon nan sèks, li vrèman enpòtan. Ou konnen lè w eksite epi tou san ap sikile nan kò w eksetera, ou anvi vini, ou pa respire. Otomatikman ou eksite, ou anvi vini, ou pa respire vre. Swiv sa vrèman. W ap wè respirasyon w bloke tèlman w konsantre. Non! Se meyè fason pou w ka voye rapid, ok? Pa bliye egzèsis sa. Respire par le ventre, ok? Respire, respire, respire pandan w ap fè egzèsis yo, pandan w ap reedike tèt ou pou w ka gen yon bon kantite tan nan egzèsis masturbation an, but sonje, pa voye brother. Pa bliye, ou ka kwonometre tou. Ou ka di konsa, ok, ban m fè l dousman. O, m pran 30 segond. Kounye a, ou re alèz ankò. Kounye a, w di konsa, kounye a m ka fè yon minit. Kounye a m ka fè 15 minit. Baz, serye. M konn sa m ap pale w la, w ap fè kantite tan w vle otomatikman. Ou metrize many ou, ou metrize misk ki rele perine a. Misk sa m bliye ba w non, li rele perine, sa k sitiye antre peni an epi tou anus la, ok. Travay misk sa, otomatikman ou travay tout bagay sa, w fè m konfyans. M garanti w man, si w se yon nèg ou menm jan avè m ki gen bann natirèlman, w ap vini lè w vle. But si w se yon nèg ki pa t konsa, avèk le tan ou ka konsa, m pa konnen, men w ap dire anpil tan. Kounya, ki bagay natirèlman ou ka fè ki pou maksimize potansyèl sa? Lay, ok? Chak maten ou ka pran lay. Lay bon pou sa anpil. Epi tou, lay bon pou anpil bagay. Mwen menm pèsonèlman, mwen pèsonèlman, m mete sa nan lis mwen pou m toujou pran le maten, men malerezman m pa fè l chak jou. Pa bliye pran lay. Epi tou menn pou m fini brother, jenjanm, jenjanm a myèl. M panse majorite nan nou te konn sa, ok? Pa ezite pran 2 bagay sa yo. M garanti w, si w pran 2 bagay sa yo sèlman epi tou, ou pa fè sa m di w lan, kòman pou w sou kabann avèk fi, ou pa fè egzèsis yo, se lave men siye atè. Pa bliye brother, egzèsis yo vrèman enpòtan. Antouka man, se te Dorem, n ap wè demen pou yon lòt videyo. Pa ezite abone w si w nouvo frè m. Mèsi pou sipò w.